Nou deja konnen mesye yo la sèlman pou yo demoli l. Se frape l ap frape, l ap antre, l ap anfle, nenpòt sa l fè a se demoli l ye. Bonswa tout moun, byenvini ankò sou chanèl mwen an. Jan nou konnen deja, non pa m se Leika. Humm. Èske w pare? Èske nou pare? Bon, sijè mwen pote pou nou jodi a se kisa w dwe fè lè w fin fè bagay. Avan m kòmanse a videyo a, m ap mande pou nou abone a chanèl la, lage yon kòmantè, like e pataje videyo a a fanmi w, a zanmi w, madanm ou, mari w, matant ou, tonton w, tout moun an jeneral. E ou ka swiv nou sou Facebook, TikTok, Twitter ak Instagram. San pèdi tan, ann kòmanse a videyo a! Se vre dèfwa, lè nou fin fè bagay, jenòm nan pase klas la byen, li fè medam yo febli. Li fè nou gen dòmi. E sa rive tou, medam yo, yo gen tandans jis ale dòmi e sèl sa k rete nan tèt yo se sa k sot pase a e yo pa vrèman panse a leve ale netwaye devan yo. Men, sa anpil nan nou pa konnen, bouboun nan se byen prive w ke l ye. Menm jan ou ka renmen fè bagay, men bouboun nan se yon pyès ki vrèman frajil e fòk ou menm antanke fanm, ou dwe pran swen l. Si w pa pran swen l, e pa gason an pral pran l pou ou. Nou deja konnen mesye yo la sèlman pou yo demoli l. Lè m di demoli l lan, jan n konnen an, se frape l ap frape, l ap antre, l ap anfle, nenpòt sa l fè a se demoli l ye. Sa vle di, bèl bebe, ti byen prive w la, se ou pou pran swen l. Pa jis rete nan plezi k sot pase a, leve. Panse avèk po devan w, paske ou ka renmen fè bagay, Po devan an pa vrèman renmen l paske li menm nenpòt ti bagay li ka ba l enfeksyon. M pral ba nou kèlke bagay ou menm ou dwe fè antanke fanm lè w fin fè bagay pou ede devan w rete kontan. Premye bagay lan, lè w fin fè bagay avèk yon gason, ale pipi. Menm si ou pa gen pipi a jis ale pipi paske li se yon nesesite. Dezyèm bagay ou dwe fè, Ou dwe gen yon siplemantè cranberry. Se yon bagay gummy bear, nou konnen bagay gummy bear moun yo konn genyen, swa se pou cheve, swa se pou diferan bagay. Genyen pou vajen an tou, pou k ede li menm rete an sante. Twazyèm bagay ou dwe fè, ou dwe siye devan w. Ann di ke ou ta fè yon bagay avèk yon gason, swa li itilize yon jèl librifyan oswa li itilize lòt bagay pou k ede devan w rete grese, oswa l ap itilize bouch li, oswa l ap itilize men l. Ou pa konn ki bakteri a ki antre nan devan ou pa, ou dwe ale nan yon batwoum oswa nenpòt kote ou jwenn ki pi pre w la pou w siye devan w, oswa menm devan moun nan tou ou fè l. Paske sa li menm, si w pa al siye epi w konnen tout bagay jèl sa yo, e menm si devan w tou, ann di ke ou te bò kote moun nan, ou pa fè anyen avèk li, men devan w mouye, ale siye paske ou ka gen yon enfeksyon ki rele yeast infection. Yeast infection li menm li pa afekte gason, se sèlman fanm. Katriyèmman, tranpe kò w nan yon basen. Lè m di tranpe kò w la, se jis ou gen yon batwoum, pa vre, epi ou ranpli l avèk dlo. La ou pral trete tèt ou avèk yon bèl post-sex lavage. Yon pro tip ke mwen ka ba nou, itilize lwil kokoye ekstra vyèj lan nan beny lan. E pou m byen di nou dlo a dwe tyèd, li pa dwe twò cho, ni li pa dwe frèt. Paske sa li pral ede w idrate po a e devan po bouboun nan, pati ki ekstèn nan. Li ap kalme w nenpòt nèv tou ki te ka genyen oswa si devan w te anfle, l ap bese anfle a pou w. Epi, se pa yon bagay ki rekòmande non pou nou ap tranpe kò nou, paske ijyènman palan, li pa bon, men nan seremoni sa, li vrèman nesesè, se pou ou menm pou fè l, pou kalme nenpòt anfle oswa iritasyon ke w te ka genyen nan afè fè bagay lan. Senkyèmman, lè w fin benyen, ou santi ke w frèch, ou ka mete yon kilòt koton avèk pijama ki lous, ki lach sou ou, ou pa pral mete yon bagay ki twò sere, paske vajen an bezwen lè. Oswa tou, ou ka dòmi san kilòt pou w ka kite vajen an pran lè epi li menm tou pou li seche. Sizyèmman, ou dwe bwè dlo. Bon, kanmenm, se yon fòm de egzèsis ou t ap fè. Sa vle di ou ka swe, ou te ka swe kanmenm. Sa vle di bwè dlo pou w ka repran tout eksè dlo ke ou pèdi yo. Fò w idrate po a. Paske si w pa idrate w, sa li menm tou li ka afekte vajen w. Sa vle di kò a bezwen dlo, e dlo a tou li menm, li enpòtan pou devan. Setyèmman, ou dwe manje manje ki gen anpil pwobayotik. Ti desè apre sèks sa yo, yo vrèman bon. Tankou ou ka bwè yon yogout, gen kimchi, ou ka achte kombucha, ak lòt manje fèmante ki gen menm bon bakteri ke w bezwen pou vajen an. Bon, lè w pran ti abitid pou w ap goute ti kal bagay apre sèks, ti snack ki enpòtan pou kò w e pou ede w regenyen bon bakteri ki bon pou kò w lan, li ap diminye chans ou pou pa gen nenpòt tip denfeksyon, espesyalman yeast infection. Bon, m pral ba nou 3 bagay ke nou pa dwe fè. Ou pa dwe fè l ditou. Premye bagay nou pa dwe fè. Gen anpil nan nou ki panse lè nou fin fè bagay avèk yon gason, al lave devan nou avèk dlo glase, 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 se yon bèl bagay ke li ye. Non. Pa janm lave devan w a dlo glase. Sa k fè mwen menm mwen di sa. Lè w al lave devan w avèk dlo glase, li tiye yon selil, li tiye yon selil lakay ou menm. M pral esplike nou pi byen. Ou konnen, tout fanm nan, avan ou antre nan aksyon yo, tout devan w mouye. Sa vle di, ni anndan, ni deyò a, tout mouye. E kounya la, lè ou al lave devan w avèk yon dlo glase, kounya, bagay ki te konn fè devan an oswa do bouboun nan, tout pa deyò a mouye, ou tiye selil sa. Kounya la, lè gason an pral fè bagay avèk ou kounya, li pral doulere pou ni ou menm, ni pou li. Sèlman anndan an ki pral mouye, poutan deyò a ap sèch. E li t ap miyò si ni anndan, ni deyò a mouye. Sa vle di si w ale lave devan w avèk yon dlo glase, ou tiye selil sa lakay ou. So, tanpri, pa fè sa. Si w te konn ap fè l, sispann, e si w pa t janm fè l, pa janm tante al fè l. Dezyèmman, pa janm mete menm kilòt la sou nou. Si w t ap fè yon bagay avèk yon gason, epi ou retire kilòt la, kit li fè 1 minit ou 2 minit, 3 minit, li tonbe atè, li pa sou ou ankò, ou pa dwe remete l. Paske ou pa konn kisa kilòt la pran atè a, e lè w mete l sou ou ankò, li ka ba w enfeksyon. E yon lòt bagay ankò, si ou menm ou konnen ou pral fè bagay avèk mennaj ou, mache avèk yon lòt kilòt nan valiz ou. Tou nòmalman, oswa si w pa gen lòt kilòt sa, ale lakay ou san kilòt. Paske fò w pran swen po devan, li vrèman enpòtan. Twazyèm bagay, sa vrèman enpòtan, pa dòmi san w pa lave devan w. Kit ou fin fè yon bagay la, menm si moun nan fè w fatige, leve. Si w gen yon ti bokit nan chanm ou, ou konnen nou menm nou se Ayisyen, Ayisyèn, ou gen yon ti bokit nan chanm ou, oswa ou gen yon pake dlo nan chanm ou, jis pran pake dlo a, chita sou ti bokit ou, lave devan w. Paske, si w al dòmi la, paske w di konsa, a, m fatige, m p ap gen anyen. Non! Nenpòt bagay ka pase, ou pa konn kilè w ap atrape yon enfeksyon. Se ou pou pwoteje tèt ou, moun p ap fè l pou ou. Bon, se te tout sa mwen pote pou nou jodi a. Se vre ke nou renmen fè bagay, ou ka renmen fè bagay la, se vre, men bouboun nan pa si renmen sa. Sa vle di se ou menm pou k pran swen l e ou trete tèt ou jan w ta vle yon gason trete w. Non. Li pa menm sa pa bon. Bon mezanmi, se te tout sa mwen pote pou nou jodi a. Bouboun se yon pyès ki enpòtan ke li. Sa vle di se ou menm antanke yon fanm pou pran swen li. Se vre, ou ka renmen fè bagay, ok, men bouboun nan li menm li pa vrèman renmen sa. Sa vle di depi ou wè ou ta fin fè yon bagay avèk yon gason, ou wè bouboun nan anfle, m tou ba w kisa pou w ale fè. Ale tranpe kò w nan yon basen dlo pou w jis ede pou l ede po devan w kalme avèk nenpòt iritasyon ke l ka genyen. Se te Leïka e se te yon plezi pou m pataje sijè sa avèk nou. Mèsi e orevwa.